Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Fednaelle Fans antre nan lakou lakay ou ankò pou yon lòt videyo, mezanmi, se otorite yo, gwo palto yo k ap mache sou ti pèp la. Ann tande kijan Lener Reno malfektè, kijan l kriminèl, kijan l ap fè pèp la abi. Anvan m fè w viv videyo sa, pase abòne pou nou, like e pataje pou nou. Envite 2 3 lòt zanmi vin abòne avèk chanèl sa. Sou chanèl sa, n ap jwenn enfòmasyon politik, enfòmasyon sou limena limeno ayisyen yo, enfòmasyon sou aktè avèk aktris ayisyen yo. Epi gade videyo a jiska lafen silvouplè. E ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, w ap annik klike sou ti klòch sa, w ap aktive l, lè sa w ap kapab jwenn tout videyo yo a chak fwa m lage yo. Ann tande avèk mwen deklarasyon dam Renaud kraze biznis li an. Ann swiv avèk mwen. Lener Renaud se te minis dèzafè etranjè sou prezidan Martelly. E m kwè li te gen 2 pòs nan moman sa, li te minis etranjè e li te minis de defans. Men kounye a li se kowòdonatè KONAD. Li debake BLTS vin kraze biznis mwen 6 è di maten ak tout sa ki ladan l. Epi rezon ki fè l kraze biznis lan se paske l te mande m pou l achte espas lan pou 75 mil goud ki se 15 mil dola ayisyen. E se yon biznis, se yon espas mwen menm avèk fanmi m se la nou degaje nou, nou chèche lavi. Kounye a lè l vin mande m espas lan pou l ban m 75 mil goud, m di men non, se yon espas ke m ap degaje m avèk fanmi m, m pa ka ba ou li pou monnen sa, aprè sa kisa nou pral fè? Li di ebyen piske ou pa vle ban mwen l, mwen menm m ap pran l pa lafòs paske m nan pouvwa m, lè fini tou e si ou ta ranse, w ap pase menm jan a, n ap pase menm jan a prezidan. Non, konsa, m pa kwè ni moun w ap pale a li lejè konsa. Alò, se kòmsi li tou sa, non, li te di l ap kraze m pou kraze. Men nou fè nyans sa kanmenm. Paske la, ou se jou pou kapab kontinye fè mesaj la pase, donk ou estime ke ou viktim de yon abi de pouvwa, abi dotorite. Ok. Donk mentnan, espas kote w ye a, kòman w t achte l? Èske se te leta? Poukisa li vle ke ou sede li a ti pri sa a? Alò, espas kote m ye an, se yon espas leta. Se yon tè pwojè li ye, se tè sa a ke arete te sòti, ki te di. Donk sa vle di nou envesti espas sa san otorizasyon? Nou pa gen otorizasyon lameri? Mwen gen otorizasyon, m peye lameri, men tout papye m la. Tè sa se te pou yo fè kay pou polisye, pou enfimyè, pou doktè. Men depi 2011, nou menm nou sou tè an. Paske ou konnen tè sa se yon abri ke l te ye. Depi 2011, mwen. Donk an pasan, fò n di ke espas sa, polisye yo retounen, yo pran l ankò. Donk yon pakèt konstriksyon ap fèt. Yo te mete entèdiksyon pou yo pa konstwi, piske te gen yon pwojè pou fè kay pou lapolis e enfimyè, moun ki nan domèn sante yo. Donk depi lanmò Jovenel la, teren sa a reanvayi ankò. Polisye yo retounen sou li. Wi, yo reanvayi l. Epi mwen menm, espas kote m ye a. Sèt fwa si, eskize, sèt fwa si se pa menm polisye ki anvayi l. Se yon moun ki ap egzèse pouvwa l ki anvayi l. Mesye Lener Renaud, w a imajine w, ou pran BLTS, de bakòp BLTS, ou vini, epi answit ou vini avèk rakolodè, vini avèk kamyon, vini a jij de pè. Jij de pè a, kisa l ba l mande w? Tit de pwopriyete. Ou pa gen tit de pwopriyete a. Espas pa l la, li menm li gen otorizasyon lameri, sa se arete ki te pibliye a, e sesi, li peye DGI. Sa vle di li se yon Arete a pa konsène li. Wè, sa vle di li se yon kontribyab. Yo di l se yon fèm li ye, sa vle di se fèmye leta. Se yon fèm yo fè avèk li, paske tè a se yon tè kote yo gentan gen yon pwojè sou li pou yo fè konstriksyon mezon pou polisye, enfimyè, e medsen. Nou pa al nan lameri, pa egzanp? Wi, al lameri. Bon, menm lameri, yo te mete a demoli biznis lan, lameri di efase l, yo pa konn sa. Lameri di yo pa konnen. Men kounye a bagay senp. Men jiskaprezan, nou kòmsi yo, nou te gen envitasyon la, demen si Dye ve pou l parèt devan jij. Ok, Men akoz de pouvwa li di, li pretandi ke l genyen an, men m panse misye li fè ase. Paske, bon, mwen m konnen l trè byen. Yon ansyen majò nan lame Dayiti, m konnen l trè byen. A lèd de krim li te fè deja k ap. Ann pa rive la, paske ou p ap ka pwouve sa. Non, paske, sa, tande, men si misye konprann li ka entimide demwazèl la, li voye yon moun, li voye polisye, li voye, bon, yon zanmi l ki vin di demwazèl la si l pa kite espas lan, l ap pase menm jan avèk prezidan. Wi, moun nan travay avèk. Ok, ann kite lajistis li regle dosye sa, paske nou menm nou pa vle rantre nan. Non, mwen menm mwen vin la paske yo toujou di konsa ke malerèz pòt an bwa pa goumen a pòt an fè, mwen m konnen se nou menm ki ka, mwen konnen se lajistis. Wi, lajistis, depi w gen rezon, l ap ba w rezon. Se pitit Leta ke mwen ye, se pitit Leta ke mwen se yon sou yon tè Leta, m pa sou byen prive mesye an. Li pa gen dwa vini pou l kraze tout afè m, li kraze tout byen m, tout sa m te posede, paske o jou le jou se la mwen viv. Kounye a li fè m chita lakay mwen, mwen nòmalman fò l dedomaje m de tout sa li kraze pou mwen yo. Dakò. Enben, n ap pran, nou pran wout lajistis deja, donk, espere pwoblèm nan tranche. Mèsi anpil. Ann ale, sitwayen, bonjou. Dakò. Bonjou, mesye Guerrier Dieuseul, bonjou PRR. Donk, sa.